Salut tout moun, byenvni sou chanèl mwen an. E sitou a premye videyo ke m gen vwa m sou li. E jan n ap gade a, se ke nou pral pale de mesye ki ap pran plezi ansanm avèk sèkèy yo. Pa ezite like, abòne epi pataje, kòmante si toutfwa ou twouve ide a bon. N ap pran sitou. Jan m te anonse l nan debi videyo a, e se de nèg yo nou pral pale. Mentnan, gen kesyon tout moun ap poze se, ki kote nèg sa yo soti? Ebyen nèg sa yo se Ganeyen, yo soti nan peyi Gana, an Afrik. E domèn sa nèg yo ap evolye ladann nan, e yo sanse pran l kòm yon metye. E se sou li nèg yo fè lajan. Nan ki dezyèm kesyon? Dezyèm kesyon an se, kijan nèg yo fè fè lajan sou danse ak sèkèy? Ebyen, nan peyi kote nèg yo ye a, se o Gana, an Afrik, e menm jan nou tout konnen, peyi afriken yo gen yon kilti ki pa twò diferan ansanm avèk Ayiti. E Ayiti, moun yo pran plezi yo ale nan antèman fason yo kapab, fason lide yo di yo. E se menm jan pou peyi sa yo, pi presizeman Gana. E mesye sa yo menm, yo peye yo, paran, kòmsi moun ki mouri yo peye yo pou yo met plezi nan antèman yo. E yo menm, yo touche, yo danse ansanm avèk sèkèy yo. Yo met plezi pou ou, ou menm ou lonje lajan yo ba yo. Men ou ka swiv nèg yo, nèg yo yo sis, ou wè yo sis pi souvan. Donk e pa sis sèlman li ye, men yo gen tout yon asosyasyon. E asosyasyon sa, yo gon yon syèj sosyal ke m poko ka di nou egzakteman men ki kote li ye, paske mwen menm m poko gen enfòmasyon de li. Alò, nèg sa yo menm, ou peye yo, yo danse nan ak sèkèy ou, ak sèkèy la, e moun ki mouri an, nan antèman an, yo met plezi pou ou. Yo met plezi pou ou, ou menm ou ba yo lajan yo. So, èske nèg sa yo fè bèl kòb ansanm avèk sa y ap antreprann nan? E m ap di w wi. Wi, paske tou depann de paran moun ki mouri an. Ok, tou depann de paran moun ki mouri an. Yo konn peye yo kòb de 3, 5, 8, 10, 15, 20, 25, rive jiska 30, 50 mil dola. Sa pral depann de moun nan. Moun ki mouri an, èske l te yon, ki jan yo di nan kreyòl la, se yon gwo zouzoun? Èske moun sa li menm li gen lajan? Èske moun sa se yon antèman yo bay kòmsi de liks li te vle? Kòm nou ka konsidere sa kòm liks, paske dabitid nou wè antèman fèt, sèkèy la nan yon kòbya, epi fanmi mò a li menm l ap swiv kòbya a jiskaske yo rive nan simityè. Men nèg sa yo menm, yo rann ou sèvis la, yo pote sèkèy la pou ou. E yo danse ansanm avè l, yo met plezi tout nan lari a jiskaske yo rive kote pou yo al antere moun nan. E youn nan bagay m ap di nou, se ke o Gana li menm, moun nan ka chwazi pwòp sèkèy li. Li ka chwazi kòmsi nan ki tip de sèkèy li sipoze antere, e ki fòm sèkèy li renmen, ki pa diferan ansanm avèk Ayiti, avèk Lwès la. So, moun nan gen dwa di konsa, m ap antere nan yon sèkèy, nan yon bèl sèkèy tèt de mò, m ap antere nan yon sèkèy e ze, but, so, yo menm yo chwazi kòmsi sèkèy yo, yo chwazi kòmsi ki tip de sèkèy yo menm yo ta renmen antere lè yo mouri. Donk, apre moun sa yo fin pase pa lamò, yo menm fanmi an, yo gen pou yo chwazi moun kòmsi ki pou jere bagay sèkèy yo pou yo, sèkèy e moun sa li menm li te vle a, epi pou antèman moun sa byen pase li menm. Ki pa diferan ansanm avèk Ayiti, menm jan Ayiti li menm, si w pa ka fè lanmò zanmi m, m p ap ba w manti, pa fè lanmò. Si w pa ka kriye, pa fè grimas. Paske Kounye a ou menm y ap veye w, kèlkeswa erè w fè, y ap pase w a legzekisyon. Ok, so, lanmò kounye a vin tounen yon bagay plezi. Nan nivo kòmsi mond lan ap evolye a la, ou ka remake pa gen anyen ki gen enpòtans kòmsi li ta sipoze genyen an, pèmèt mwen di l konsa. So, jan bagay la ye a, yo ba ou l konsa, san filtè, san anestezi. Ou konprann? Ou pa ka fè lanmò, ou pa fè lanmò, ou pa ka ban m byè, ou pa ban m bagay pou m trip, ou pa met gwo pwogram DJ, di moun ki pral mouri an poko mouri, paske mwen menm e pou plezi m la, e pou bagay m la, so, w ap tande shit, yo, sa k pase menm, ou pa pral nan antèman entèl la? Wi, a, sa ki pral fèt wi, nou pral debalize sa. Wè. So, moun yo itilize kòmsi lanmò kòm yon moman de plezi, moun pa kriye nan lanmò ankò. E an Ayiti, yo fè w konnen, moun ki kriye lè l gon moun ki mouri an, se ke moun nan e wè l poko wè kote kòb antèman an pral soti. Biza. And moun sa yo menm yo fè l yon lòt jan. Ou peye yo, yo fè ti antèman yo pou ou, yo danse ansanm avèk sèkèy la pou ou, egzakteman sa w te vle a. So, nèg yo pa dyab. Gen moun di nèg yo dyab, nèg yo mistik, bagay, paske souvan lè yo wè nèg yo gon malè k pral rive yon moun, epi nèg yo chwazi kòmsi pa fè foto nèg yo parèt epi wè malè a annik rive. Non, nèg yo pa dyab. Nèg yo ap fè kòb yo ansanm avèk sa kòmsi nou te ka rele yon metye pou yo. Ou rele yo vin nan antèman w, yo vin nan antèman w, yo bay plezi sa yo gen pou yo bay, epi yo vire do yo, yo pran kòb yo, yo ale. Yo ale. So, se tout sa m te gen pou m te di nan videyo a. Nou te espere bay plis toujou, men malerezman se sa nou jwenn kòm enfòmasyon. E m ap pwofite prezante nou eskiz mwen pou kalite son an ki pa fin twò nòmal. E mwen pwomèt nou yon kalite son ki pi nòmal nan pwochèn videyo a, kote n ap pale de yon lòt bagay ki ap bon pou ou. E, dikou, pa ezite abòne, like, kòmante, pataje videyo a, l ap bon pou mwen. So, mèsi bokou. M renmen nou tout. Ciao.